Èske w ka wè tablo a? Wè tablo a bon. Depi w wè tablo a bon, w pa bezwen wè m. Bon, jan m te pwomèt nou, m te di nou n ap ban nou premye leson. So, premyè leson jodi a, jan nou wè l la, lajan. Lajan. Lajan, LAJAN. Nòmalman, e konsa tout moun di lajan. Men menm lè m ap pale w, m ap pale w de lajan, m pa pale w de lajan. Lajan, se lajan nòmal. M ap pale w lajan an gran kantite. Lajan. Sa vle di m di w lajan 3 fwa. M a montre w. Lè w di lajan, miltipliye l pa 3, li egal la. Pwononse w lajan. Lajan. E pandan n ap swiv la, si w wè m frape tablo a, m pran tablo a, m di w lajan, ou di lajan. Lajan, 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 lajan. Bon, nòmalman la, anvan m aprann pale w de lajan, pou w ka fè lajan fò gen prensip. Ok, so, nou pral kòmanse pa prensip yo. N ap kòmanse nan granm maten. Sa w fè lè w fèk leve nan kabann ou? A ki lè w leve nan kabann ou dabò? Bon, so, E wè nou la, gwo Memorial Weekend, ou lakay ou, ou pa gen yon goud, tout moun al an vakans, ou chita ou pa ka al an vakans, ou oblije sou YouTube ou ye, w ap gade e nèg move parèy ou, nèg mawon parèy ou, w ap gade yon nèg pòv menm jan avè w. M pa pòv menm jan avè w non, men m pa al nan vakans kounya la, m okipe m ap regle biznis. E bon, antouka nou la, nou pral jere next time. Ou pral an vakans pa w. Ou konprann? Ou pral bòs pa w, w ap deside kilè w al an vakans. E menm si w bòs ou, si w an vakans lan, yon bagay ap fèt nan biznis lan, ou oblije kite vakans lan kouri tounen. Sèl bagay lè w nan bòs la, menm si w koupe vakans lan, ou kouri tounen nan biznis lan, ou vin tounen nan biznis lan, ou regle afè w, ou tounen nan vakans ou ankò, e bòs ou, ou fè sa w vle. Pa gen moun ou pa oblije mande èske m ka pran vakans, ou de sa w fè sa w vle. Bon, kounye a nou pral pale de a kilè w leve le maten. Yon bagay kokorat nou gen la, so n ap fonksyone avè l. Donk, you wake up. Let me ekri l ankò. Let me ekri l ankò for you. You know what I'm saying. 10 è. Wake up. Ant 4 è di maten e 6 è di maten. W al dòmi 8 è, ant 8 è di swa pou 10 è di swa, chache kout kabann ou. E ant 4 è di maten pou 6 è di maten, ranje kò w pou w leve. Si w ap woule, woule sou kabann ou, w ap detire, w ap detire, degaje w, leve. Lè sa e lè pou w leve. E bòs ou ye, bon, men ki lè w leve nan kabann ou. Pa janm kite 7 è bare nan kabann ou. 7 è pa gen dwa janm bare w nan kabann ou. Never. E 11 è di swa, 11 è di swa, big no no. Pa gen dwa al dòmi a lè sa. Al nan kabann ou, al nan kabann ou, al nan kabann ou, al nan kabann ou, al nan kabann ou. Dòmi a lè sa. 7 è di maten ou pli ta, e ou pli ta, big no no. Ou pa gen dwa leve a lè sa yo. Ki lè w leve? 6 è di maten. W al dòmi 10 è di swa. Ok? So, konsa n ap fè bagay yo chak maten. Pa gen jwèt nan sa. Ok? Kounya, lè w leve nan maten, premye sa w fè, bon, nan nwit lan lè w al dòmi, anvan w al dòmi, ou fè yon ti te. Mwen menm, m fè te jenjanm m bwè. Ou gen dwa fè nenpòt te w vle a, te w renmen an bon, te k bon pou ou a, epi w fè. Mwen m renmen bwè te jenjanm. Te jenjanm nan, jan m di w, mwen k manje anpil, si m pa bwè yon bon te jenjanm, bon vant lan ap met gwosè, wè. Yeah, bon. E ou bwè yon te anvan w al dòmi. Chak swa. E ou pa manje 3 zè avan w dòmi ou al manje. Last meal. 3 hours before bed. So sa vle di, si w al dòmi a 8 è, depi 5 è, ant 5 è, 7 è, last meal. Last meal. Yeah. 3 zèdtan avan w al nan kabann ou, ou pa sipoze manje. Si w ap manje, se ant 5 è pou 7 è di swa, ranje kò w, manje dènye sa w pral manje a pou jounen an. Konsa m di w, paske pral lè pou monte kabann ou, ou byen dòmi. Si w manje twòp, ou p ap byen dòmi, e bagay tout moun konnen. Ou bwè twòp dlo, ou p ap byen dòmi, bagay tout moun konnen. E lè w pral dòmi, ou pran yon vè dlo, ou mete l bò kabann ou, ou pran yon vè dlo, ou mete yon ti bouchon e apple cider ladan l, ou mete l bò kabann ou, ou bwè yon gòje anvan w al dòmi. Ou konprann? Ou pa bwè twòp dlo pou w pa leve nan nwit lan. Si w leve nan nwit lan al pipi oubyen w leve nan nwit lan fè whatever reason nan, leve w leve premye sa w fè, ou pran yon gòje ankò. Si nan demen maten w leve, bon ou bwè rès, ou bwè rès vè a. Lè w leve nèt, ou bwè rès vè dlo avèk apple cider a. Leve yo, leve yo, leve yo. Wi, jè al bon ti dlo. Last meal, an 5 è, 7 è, manje kò w. Dènye sa w pral manje a, kouri manje l. Paske, w pral monte kabann ou. A ki lè? Ant 8 è e 10 è. Bed. Wake up. 4 è e 6 è di maten. M pral tradui pou ou. 3 zèdtan anvan w al nan kabann ou, ou pa sipoze manje anyen. Swa bon, bon, ou grangou, ou bon bagay, ou ka bwè yon ti lèt. Ou ka fè yon ti te, ou met yon ti lèt nan te a, ou bwè anvan w al nan kabann ou. Men, ou pa gen dwa manje, manje bagay solid, e deranje l pral deranje w. E bòs ou ye, fò w byen dòmi pou w leve granm maten pou regle tout biznis. So, last meal, sa vle di ant 5 è, 7 è, gentan chanje, chanje kò w, pou w chache soupe w, manje soupe w rapid. Ant 8 è, 10 è, gentan monte kabann ou pou gentan al dòmi. 10 è edmi, tout bagay fèmen, tout limyè etenn pou gentan ap dòmi. E ant 4 è pou 6 è di maten, ou gentan ranje kò w pou leve nan kabann ou. Ok? So, anyway, avan m di nou sa nou fè lè nou fèk leve, m deja di nou lè nou fèk leve nan kabann nou, nou bwè dlo a. Dlo apple cider a. Lajan! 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 Yeah. Mwen se dòmi ap pran la. Reve yo. Yon bon patnè m, yon jou te fè m yon bagay. Misye di m, wè tout moun k ap dòmi ap fè 8 èdtan ap dòmi. Ou menm, ranje kò w fè 6 èdtan sèlman ap dòmi. M eksplike w. Si m di w al dòmi ant 8 è e 10 è. Dizon, w al dòmi a 9 è. Ou tèlman gen bagay pou fè, ou dòmi, ou pa ka al dòmi a 8 è, ou oblije 9 è pran w. Bon, di 10 è, e bòs ou yo chaje bagay w ap regle, ou siksè, w ap siksede. Bon, 10 è, e lè sa w resi monte kabann ou. Ou fè 6 èdtan ap dòmi. Ou fè 6 èdtan ap dòmi, w ap leve egzakteman a 4 è di maten. 4 è di maten. So, Ou dòmi a 10 è, fè 6 è tan ap dòmi, leve a 4 è di maten. Pa vre? Chak jou se konsa. Nan 30 jou, nan 30 jou ke w al leve a 4 è di maten an, nan 30 jou sa yo, w ap gen 2 zè tan anplis sou tout moun. So, 30 jou, gen 2 zè tan anplis tout moun, ba w 60 è tan pou semèn nan. Pou semèn nan, ou fè 60 è tan. Pou mwa a, pou mwa a, ou gen 60 è tan avantaj sou tout moun. Ou gen 60 è tan pa mwa. Ok? So, nan yon jou gen 24 è tan. So, ou gentan gen 2 jou la, ou gen yon lòt 24 è tan ladan l. Gentan gen 2 jou. Sa deja fè 48 jou, 48 è tan. So, nan 60 lan la, ou jwenn 60 lan, ou gen yon lòt 12 è tan ankò met dèyè l, ki ba w 60. Ok, so, ou vin genyen 2 jou, 2 days and 12 hours. Ou jwenn 2 jou, 12 è tan. 2 jou, 12 è tan. Kòm bonis. Ou gen avantaj sa a sou tout moun. Tout moun yo jwenn 30 jou nan mwa. Ou menm mwa pa w la, mwa pa w la ba w 32 jou, 12 è tan. E si gen mwa, gen mwa e 31 jou yo genyen, se mwa e 31 jou yo genyen, bon nòmalman, 31 jou, bon sa ap ba w 62 è tan. 62 è tan sa, sa ap gen 2 jou, 2 jou, 14 è tan. Nan yon mwa ki gen 31 jou, w ap gen 2 jou 14 è tan. Bonis sou tout moun. Anplis, pou w fè plis travay, pou w regle sa w gen pou w regle. Anplis ke w bòs. Wè avantaj la? Bon. Nou kanpe la pou jodi a. E pi devan m ap ba nou plis leson. M konnen nou pral chita ap gade tout videyo sa yo. Sa e bagay m konnen. E, antouka, de kisa n t ap pale la? Lajan! Anyen dòmi la. E wi. So, next leson nou pral pran. E so ba nou, lè w dòmi, lè w leve. Bon, ou leve. Ou leve, ou bwè dlo w. Mwen sa m di w, ou detire kò w. Ou detire kò w, ou priye nòmalman, ou di Bondye mèsi. Mwen sa m di w pou nwit lan w pase a, e ou di Bondye mèsi. Ou leve byen bonè konsa, ou gen tout tan sa devan w, ou pral kraze jounen an, ede w kraze jounen an. Lè m di w kraze jounen an nan avantaj ou. Mwen sa m di w, nan yon sans pozitif. E, bon. So, nou pral travay sou sa, nou pral fè 2 jou, non, nou pral fè 2 semèn ap travay sou chanje orè dòmi w, chanje orè leve w. Mwen sa m di w, li ka pran w 2 semèn pou adapte w, 2 semèn a yon mwa pou adapte w, ok? Lè w fin adapte w kounya, lesson number 2, ou mèt vini, ou ka pouswiv avèk lesson number 2. But pou kounya, lesson number 2 pa menm fè sans pou ou menm, ou poko adapte w a orè leve w. Nèg mawon ou ye, si yon nèg mawon ap travay, ou bezwen fonksyone, bon, yon nèg mawon pou gen lè, yon nèg mawon pou fonksyone, yon nèg mawon. Lè w ap parèt nan yon bagay, ou pa parèt tankou anplwaye, ou parèt tankou se yon bòs ou ye. Ou pa vin tankou anplwaye, ou vin yon bòs, ou vin yon gran jan. Se sa fè, lè kounya la ou fè yon envestisman, ou al di labank w ap fè yon envestisman, ou di w ap fè tan kòb, tan kòb, yo poze w yon pakèt kesyon, mande w si w gen biznis, si w gen ki bagay, ou di non, mwen bezwen tout bagay sa, e bòs mwen, konsa, sa fè m tout lajan sa yo. E konsa, an gran jan m fè biznis, an gran jan m fè deal. Ok, that's it. So, until next time, e lesson number 2, n ap swiv sou sa, m ap ba w kijan pou fè, epi kisa pou fè chak jou, pa janm rate yo, e egzèsis, n ap pale de sa, kenbe la. Nou pa nan panike, nèg mawon ye, lè m di w nèg mawon, se yon bagay pozitif li ye, se pa kraze m ap kraze w, lè m di w nèg mawon se yon fyète li ta sipoze ye pou Ayisyen w ye, si w konprann sa nèg mawon vle di, se yon fyète li ye, ok, sa vle di ou te esklav, ou pa asepte esklav, ou sove ou ale, tankou Django, ou sonje Django? Bon, tankou Django, ou pati ou pa fè esklav, ou ale, w al viv pou kont ou nan forè a, ou pa pè anyen, ou manje afè w, ou bay tèt ou manje epi pi devan ou bòs. Ou pa travay pou moun, ou pa fè esklav moun, ok, ou pa fè tchoul moun. Ok, so. Enben bon, si w rive la w swiv videyo a toujou, sa vle di ou byen renmen sa w t ap gade a. So, si w pa mind, ban m yon ti like, subscribe, next time w a jwenn videyo ankò. E m ta fè plis videyo, but m pa gen ase like, so m pa konn si nou renmen. Si nou pa ban m like la, m pa konn si nou renmen l. Si nou pa ban m move like la, m pa konn si nou pa renmen l tou. Si w pa ekri anyen, m p ap janm konnen. Si w bezwen plis enfòmasyon, ekri l, comment, m ap konn, m ap tcheke, m ap reponn ou. Epi, pran yon desizyon.